Mwen salye tout lòt zanmi ki la nan sal la. E se yon plezi jodi a pou nou pase nan Maten Deba pou nou kapab fè yon ti pale ansanm. Trè byen, prezante w. Alò, non pa mwen se enjenyè Roberto Garçon. Mwen se yon enjenyè an enfòmatik e elektwonik. Men rezon ki mennen m la jodi a, se konsènan yon pwojè ke nou genyen, nou pral fè yon lansman ofisyèl le 18 me. Men malgre tout setup ke nou deja fè bò kote pa nou, nou gen kèk ti difikilte ke nou rankontre, men se pa sou le plan ekonomik. Donk nou pase nan Maten Deba ki se zòrèy ak zye pèp ayisyen an, e d'une façon à ce que omwen nou kapab jwenn yon bakòp, yon bakòp pou. Trè byen. Ok, lansman ke n ap fè 18 me a, kisa l ap ye? E sa k pase, nou fè premye asanblaj satelit ki fèt pa des Haïtiens, des jeunes k ap viv aletranje. An, nou fè asanblaj satelit? Wi. Nou menm, wi? Wi, nou menm. Ok. E n ap pwofite tou pou nou envite laprès le 11 me pou y ale nan sal sa a kote nou genyen nou fè asanblaj la, pou y al wè e anpil jèn ki genyen atravè peyi a. Se yon gwo deklarasyon w bay la wi, ou fè la wi, Roberto. Ansanm de kapasite ke nou genyen pou nou reyalize yon seri de bagay. Donk nou menm de jèn ayisyen nou fè satelit isi? Egzat, nou fè asanblaj la. E di nou fè asanblaj satelit isi wi? Wi, premye asanblaj la, men nou gen yon gwo difikilte loko. Ok. E se sa menm ki mennen n nan kay la la jodi a. Nou gen. Satelit ki konn anlè bay, bay entènèt, gwo bagay anlè. Nan lespas wi. Egzat. Nou menm la an Ayiti la wi. Wi, wi. Gen enjenyè pou sa isi. Wi. Oh! Konpetans yo la. Gen konpetans pou sa isi. Tout kad yo la. Donk 18 me sa nou pral fè la nou menm? N ap fè yon lansman ofisyèl. Malgre. N ap envite tout moun pou yo vin gade kijan l ap. Tout moun ap vin gade lansman ofisyèl la. Mwen panse pa t gen bagay konsa an Ayiti menm non. Genyen sa. Gen konpetans pou sa an Ayiti la? Wi, wi. Sa s on minimòm. Minimòm. Pa rapò a sa n ka fè, sa s on minimòm. Donk nou gen yon ekip de jèn gason nou ka fè, nou fè yon asanblaj pou nou voye satelit la ale. Egzat. Men e fòk mwen di w, youn nan pi gwo difikilte ke nou genyen nan moman, nou genyen kòdonatris lan ki se madam Sophia Souffrant. Ok. Aktyèlman se Dubaï li abite. Ok. Li se youn nan moun ki travay nan sistèm teknoloji pou gouvèneman an lòt bò a. Ok. E se li tou ki pi gran patwon ke nou genyen. Sophia Souffrant. Wi, wi. Li se yon Ayisyèn? Yon Ayisyèn. Sur le plan économique, se li menm ki sipòte nou plis paske se li menm ki gen pi gwo mwayen yo. Ok. E, men, mèkredi dènye, m te resevwa yon apèl sou telefòn mwen paske nou gen yon bann demach n ap fè bò kote Leta ayisyen, nou rankontre anpil difikilte paske gen yon konpayi amerikèn ki vle vann entènèt nan peyi a. Donk sa anpeche Leta ayisyen ban nou otorizasyon pou n fonksyone sou tèritwa la. Men konpayi an se yon konpayi amerikèn li ye, jodi a ki vle vin fè yon konkirans pandan ke n poko menm lanse, men fòk nou di w tou, nou kòmanse resevwa dè presyon ki kòmanse fè n pa ka lanse. La w ap pale de yon gwo dosye la. Egzat. Paske se sa m mande w, èske Leta ayisyen Leta ayisyen akonpaye nou, èske yo rekonèt nou? Paske si w ap pale de kesyon satelit, w ap pale de kesyon teknoloji de wo nivo, la kanmenm, m pa kwè ke Leta ayisyen ta dwe kite n konsa. Ok, vwala. Ebyen, aprè dekrè ki te soti le 12 jen, si m pa twonpe m, 2009, te gen yon dekrè ki te sòti sou sa. Nou pran l, nou fè demach bò kote direktè Conatel, nou fè tout yon ansanm de demach. Ni Conatel, ni ministè komès, nou pa gen yon enstitisyon ki genyen anndan Leta ayisyen ki vle ban nou akonpanyeman. Pandan ke nou pa mande yo yon santim, nou pa gen yon moun la sou tèritwa a. Wi, men ki akonpanyeman ke n ap chèche? Akonpanyeman se sèlman ban nou otorizasyon pou n ofri sèvis la avèk popilasyon an, pou yo jwenn yon sèvis ki efikas. Epi nou menm nan sa. Ou pale sèvis entènèt oubyen? Entènèt. E Louko, gen anpil bagay. E m ap pwofite pou m di sa tou, Maten Deba genyen, e sa se yon don n ap fè avèk Maten Deba nou menm pèsonèlman. E avan menm m pale de don an, ban m kontinye pou m kapab fè ti apwòch la. E fòk mwen di w ke jodi a pwoblèm ke nou genyen la, n ap rankontre a, ki fè n pa ka lanse a, e m pa vle, se yon pwoblèm kòmsi se yon mank de kapasite etanke moun. M pa vle di se dirijan leta yo, san tèm de dirijan, men etanke moun, gon feblès ki genyen bò kote anpil nan dirijan yo. Imajine w 22 jèn mete tèt yo ansanm, bon, ikonpri mwen menm, aprezan m mèt di m apye. Paske tout ti sa m te gen m fin vann yo pou m kontribye nan sa pou sa fèt. E ou konnen yon satelit koute plis de 56 milyon de dola ameriken? Non men son kote mwen menm, m p ap ba w manti Roberto, w ap pale la mwen tèt mwen gwo paske m pa t panse ke Ayiti gen tout konpetans. W ap pale de satelit wi, bagay pou voye nan lespas, nan lalin, gwo bagay wi. Premye dwòn anbilansye. Se pa yon bagay kòmsi. Premye dwòn anbilansye ki fèt. Se pa yon bagay malere menm. Non, premye dwòn anbilansye ki fèt atravè lemond. Li fèt pa nou, mwen m te kontribye ladan l. Se Sofia Sofia ki fè l. Wi, ki fè l. Li la nan ministè sante piblik wi, men yo p ap kite w wè l non kòm jounalis. Poukisa? Non, yo p ap kite w wè l, paske nou fin fè don ak Leta, ou imajine 76 kilomèt pa minit, k ap pote 5 moun, k ap ba w tout premye swen yo, ki gen tout twous dijans yo ladan l, men yo p ap kite w wè l. Ministè Sante Piblik gen sa la aktyèlman la? Ya, yo kache l yon kote epi pousyè ap manje l. Poukisa? Jodi a m k ap soti la epi yo manje m pou sa, paske se verite m ap di. Ok. Men nou fè yo kado l pandan yo pa ban nou yon santim non. Nou fè l ak kòb pa nou. Ok. Men yo pa ankadre nou nan anyen. Dwòn sa, nan kisa l t ap itil? Kòman? Pa egzanp, ou tande yon moun pran, yon moun pa ka akouche nan yon zòn rekile. Ok. Pa egzanp, m konn tande y ap pale de senkyèm seksyon nan yon seri de zòn kòmsi machin pa ka ale. Ok. Epi yon senp apèl telefonik, epi dwòn nan ale, l pran moun nan. Oh, dwòn nan, dwòn nan ka. Dwòn nan ap ale, wi. Oh. L ap ale nan zòn nan, epi l pran moun nan. Tout premye swen yo, li bay yo. Nou menm nou fè sa nou menm la wi. Egzakteman. Nou remèt lasante piblik jodi a la wi. Nou bay li. Sa w di m la Roberto? Nou bay li men yo pa janm fè anyen avè nou non. Yo pa itilize l pou yo fè anyen, yo kite l la. Okontrè nou resevwa dè menas. Nou menm ti Ayisyen ki fè sa wi. Yeah. Nan moman n ap pale a la wi. Nan moman n ap pale a la. Èske w konn de kisa w ap pale la nan Maten Deba a? Louko, nou resevwa dè menas. E pou m byen di w, mèkredi k sot pase a, mwen te nan anbasad amerikèn. Donk nou fè yon dwòn anbilansye, nou remèt li a Ministè Sante Piblik ki aktyèlman la, bon, yo pa fè anyen avè l. Mande minis lan pou w wè l pou wè si l ap kite w wè l. Mande l pou w wè l si l ap kite w wè l. Kabinè Ariel Henry ap tande la wi. Bon, mwen menm pèsonèlman. Kabinè premye minis Ariel Henry ap tande la. PM nan, m se youn nan moun ke mwen menm pèsonèlman, m pran le swen m ekri l pa telefòn, m ekri l fòmèlman, e m gen de lòt moun ki pwòch avèk li. On jou menm PM nan pa janm di n anyen sou sa. Li gen dwa pa konnen. Ou pale m ou te nan anbasad amerikèn kilè yè? Mèkredi pase. Sa k pase? M ale nan anbasad amerikèn paske n te resevwa on apèl ki di ke nou pral lanse. Yo di nou yo okouran de on pwojè ke n gen, yo ta renmen rankontre m. Etan done ke an Ayiti se mwen ki. Anbasad amerikèn se la wi? Wi, wi. Sou Taba wi? Wi, wi. Se mwen ki pran plis kòmsi ris yo nan tout jèn yo. Yo on ti jan pè. Mwen m konn gen gwo presyon, nèg tante fè m on seri de bagay. Men se mwen ki gen plis pran. Se gwo ba w pale la wi. Se mwen menm ki ta ale nan anbasad la. E pou dè rezon. Anbasad amerikèn la sou Taba wi, anfas Vale Kanal sa wi. E nou te nan konferans avèk plizyè moun ki gen nan Depatman Deta amerikèn, mwen menm pèsonèlman ki te la nan anbasad la. Nou diskite e jodi a, yo di nou pwojè sa a nou gen an, se yo menm ki sipoze teste l, se yo ki pou di nou si l posib ak si l pa posib. La a sou ti bout tè pa nou an kote n batay pou n gen endepandans. Donk menm mèkredi a yo di n sa? Wi, mèkredi pase. Yè mèkredi an bay sa 8 jou. Ebyen, jodi a fòk mwen di w, m konnen gen anpil gwo presyon k ap bay, anpil nèg isit ki te di m piga m pran chans vin pale sou bagay sa yo, W ap kraze peyi a la, tande, w ap kraze peyi a la wi. M ap dis, m ap dat. Bon, Louko, jodi a ban m di w byen. Misye pa kraze peyi a. Non, nou p ap kraze peyi a, Louko. Epi w ap kraze la wi. Nou p ap kraze peyi a, n ap di verite. Se gwo koze yo, gade, se gwo deklarasyon w ap fè la wi, Roberto, Régis Roberto. N ap di verite. Gwo deklarasyon wi. Louko. An gen ti Ayisyen ki gen konpetans la nan peyi a la. Louko, majorite nan nou sanse kite peyi a wi. Konbyen nou ye an total? Nou 22. 22 ti Ayisyen ki gen konpetans sa a. Nou gen 11 doktoran, 11 moun ki fè doktora an enfòmatik ki nan mitan nou, nan 22 a. Oh oh. E jodi a y ap travay nan lòt peyi. Ok, sa k pa pase la, sa pa la ye? Men ki sa k pase. E konkirans ki vle genyen sou mache a, jodi a ni. Ou fè tèt mwen gwo, tèt mwen gwo la, men lajan kay la wi. Talè, ban m di w byen Louko. Jodi a genyen Digicel, genyen Natcom, genyen AINET. Kòm 3 konpayi ki genyen, ki bay sèvis entènèt an Ayiti. Men se yon sèvis entènèt pa fib optik. Ou gen dwa wè jodi a la, entènèt ou a bon, talè l tonbe, gon pwoblèm. Ok? Men gon konpayi ki se, si m pa twonpe m, se SpaceX, yon bagay konsa. Ki pou youn nan gran milyadè ameriken. Y ap fè vwayaj pou moun la, ou peye kòb ou pou monte nan lespas. Ok. Se youn nan gran konpayi ki se pou yon ameriken, yon gran milyadè, men misye fè tout fòtin li nan peyi Afrik yo. Jodi a misye deside pou l vin enplante l an Ayiti pa koulwa anbasad amerikèn. SpaceX. Yeah. Pou yo vini. Vin fè kisa? Pou yo vin fè kisa? Pou yo vin pran dènye ti sa n genyen sur le plan économique nan men jèn ayisyen yo ki pa konn kòman pou yo itilize teknoloji yo. Kote gason fè la wi? Ebyen, e se sa menm ki anpeche n pa ka jwenn kouvèti Leta ayisyen pou akonpanye nou, pou n kapab fè travay nou bezwen fè jodi a. Louko, e kòm m konnen e pa sèl mwen ki gen pou pale la. Non, men pale, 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 monchè, oh, pale! Jan peyi a bezwen tande pawòl sa yo, mon frè. M pral di w byen, Louko. Jan Ayiti bezwen tande pawòl sa yo, mon frè. Se premye fwa, kòmsi Ayisyen ap tande yon pawòl nan nivo sa a. Ok. Mwen menm kòm di, w ap pale de gwo bagay la, w ap pale de bagay de lespas, w ap pale de SpaceX. Se pa gwo bagay la, w ap pale de satelit, w ap pale de bagay. Se pa gwo ke sa an tèm de konesans. Ayisyen pa panse yo t ap janm rive nan nivo sa non. Non, men se sa yo aprann nou, yo fè n konnen ke n pa ka ale nan nivo sa, men se pa vre. Se pa vre. Se pa vre. Se sa yo mete nan mitan nou. Se pa vre. Men se pa vre. Se pa vre. Non, li pa sa ditou. Se pa vre ou di m. Non, se pa vre. Se pa vre ditou. Nou ka fè tout sa k gen la, tout sa nou wè la. Kèlkeswa sa w wè y ap fè la, nou ka travay sou tout. Afè fize, satelit. Lèse m di w byen, Louko. E m ap adrese m avèk minis defans lan, wo eta majò lame a, direktè lapolis lan. E m konnen nèg y ap tande la. Tout nèg ap tande, tout nèg ap tande Maten Deba. Gon rezon ki fè m pa di premye minis lan, se paske premye minis lan. Bon, pou m byen di w, m tèlman ale pi lwen, m chèche gen nimewo yon frè l. Ok. Mwen pale ak frè a, lè frè a kòmsi wè m ap m sène l. Pale, pale, apre minis lan nan Maten Deba. Frè a di m, monchè, enjenyè, m pa gen anyen m ka fè pou ou nan sans sa, sèl PM nan ki pou deside. Eben. Paske PM nan pa deside pale avè m sou kesyon sa yo ankò. E wo eta majò lame a, minis defans lan, si yo potko gen sa ki rive nan kabinè yo, yo potko gen enfòmasyon sa, nou ekri yo fòmèlman. Nou pa mande yo anyen non. Okontrè, se nou menm ki t ap bay jèn militè sa yo yon akonpayneman pou n te fòme yo nan kesyon dwòn militè, pou n aprann yo kòman pou yo fabrike dwòn etanke militè.